M renmen lè fi a di n ap met ansanm pou n konstwi lontan, prèv lanmou tou nan tan grann mwen. Tout ti jès, fi a yon bo ap tann nan men l pou satisfè, pou di nou renmen vre. Kounye a fanm nan yon zèl l ap tann nan men w, cash app, yon PayPal, se sa k prèv damou an kounye a. E sa fè kounye a moun achte relasyon, moun afème relasyon. Lè l bout, y ale. Ou konprann? Men nan tan grann. Kòman yo fèmen relasyon an? Anmwey, Steve, pote m sekou! Kòman yo fèmen relasyon an? Relasyon e tankou fèm kay. Li yo ka fè 6 mwa la, si w pa byen peye yo mete w deyò. Sa vle di e konsa li ye kounye a, men kijan pou fè l e sou kontra nèg pral renmen kounye a, selon jan bagay yo ye. Paske fi a achte l achte. E vann li vann yon relasyon. Yon fanm ki chita l di w, depi yon nèg pa gen kòb pa tcheke l. Ou tou di m se vann w ap vann wi. Kounye a mwen m ap vin ak kòb mwen. Kounye a lè m fin pran pou kòb mwen an, kounye a m santi m pa ka achte ankò, m bay machandiz la vag m vire. Men si m vini ou met ansanm avè m nou konstwi. Men m ale, m ap pè ale, m ap di nou de k fè sa. Si m ale e lanati ka frape m, kama ka frape m. Men si m fè tout afè m pou kont mwen, ou menm ou sèl sa w E pa vre. Bondye pa t ap met bèt yo pou len ap monte sou do lòt konsa. Bondye jan w wè l te fè Adan e Èv, yo kwaze yo fè l la, yo kwaze tout sa, e konsa Bondye te voye l. Se yon bagay Bondye voye, nou ka met ansanm nou konstwi, men e pa li k priyorite. Bondye pa t voye l konsa. Se yon bagay Bondye te voye pou nou fè l. W ap wè lontan tou l te gen plis dousè lè w pral fè sèks. Ou wè mwen menm lè m pral fè sèks, e 31 desanm, 24 desanm lè m renmen yon ti fanm l ap di, A m pral jete fatra wi, e la man m gon ti libète, e l te dous tou paske se ti bagay chape. Kounye a moun nan tou di w men a kisa w ka pran l, lontan w pa t konn a kisa w ka pran sa. Kounye a w ap fè sakrifis, w ap tcheke, w ap di a kisa.